Yon lòt fwa, bonjou, bonswa tout zanmi entènot ki konekte. Se yon plezi pou nou ka di nou sa gen kòm enfòmasyon. Ayisyen nan 10 depatman jewografik peyi Dayiti ak 4 kwen latè. Nou deja di nou nouvèl lan se nouvèl paw li ye. Si w apèn tonbe sou chanèl sa, abòne avèk li, pataje l, kite yon kòmantè e ankouraje yon pwòch ou pou l ka vin gade nouvèl sa. Jan n te kòmanse anonse l nan tit jounal lan, katolik kominote sa nan eta Ohio kanpe ak imigran ayisyen yo aprè anilasyon stati tps yo. Jan nou di an, enben nan peyi Etazini, plizyè santèn katolik ak lòt moun nan kominote relijyon yo nan eta Ohio, nan eta Ohio rasanble pou pote sipò ak lapriyè pou imigran ayisyen yo. Manifestasyon an te fèt devan yon biwo imigrasyon ice nan zòn Blue Ash, toupre vil Cincinnati, apre yon jij federal te pran yon desizyon pou mete yon fen ofisyèl nan pwogram stati pwoteksyon tanporè sa nou rele tps lan, ki te kouvri anviwon 350 000 Ayisyen atravè peyi an, pou m di byen Etazini. Desizyon sa a sòti nan yon jijman jij federal Ana C. Reyes ki te oblije swiv yon prensip Lakou Siprèm Etazini te mete deyò sou pouvwa gouvènman genyen sou tps lan pou kèlkeswa peyi ke l ye an. Desizyon sa a kite dè milye fanmi ak travayè ayisyen nan gwo enkyetid paske yo ka pèdi pèmi travay yo, bon, yo pèdi l deja, epi konprann yo ka fè fas ak depòtasyon. Malgre anpil nan yo ap travay nan sektè tankou lasante, manje, tankou restoran, ak lòt sèvis esansyèl ki ede ekonomi lokal lan nan vil tankou Springfield ak lòt zòn nan Ohio. Kòmandè ak òganizatè lokal yo, tankou gwoup Haiti Peace, ki te fòme pa sè katolik yo, te mete ansanm ak Miami Valley Immigration Coalition pou yo pa kite Ayisyen yo mache sèl, pou kont yo pou m di l konsa. Plis pase 600 moun te konvoke pou ale sou plas, fè lapriyè, akonpaye moun yo ki te gen randevou nan biwo ice epi voye yon mesaj klè ke kominote ayisyèn nan pa pou kont li. Yo te bay èd legal pou asire ke dwa moun sa yo respekte pandan pwosesis lan. Se sa kominote a li menm te kanpe, kominote katolik la nan Ohio, Springfield sitou te kanpe avèk Ayisyen sa yo. Moun ki te patisipe nan veye yo ak lidè relijye yo eksplike ke sipò sa sòti dirèkteman nan lafwa ak prensip kretyen yo sou diyite ak chak moun. Malgre anpil nan imigran yo te resevwa braslè elektwonik nan pye yo oswa lòt restriksyon, militan yo ak sè katolik yo deklare yo ap kontinye goumen ak mache men nan men ak Ayisyen yo, paske retounen Ayiti nan moman sa toujou anpil danjere epi kominote ayisyèn nan tounen yon pati enpòtan nan lavi sosyal ak ekonomik zòn nan, pou n di byen eta Ohio, Springfield. Ann gade byen. Enpak desizyon sou stati tps lan nan eta Maryland. Nou pral gade sa. Pou n di byen, kesyon enfòma desizyon sa. Men ki sot pran sou anilasyon stati pwoteksyon tanporè tps pou Ayisyen yo, ki kite yon gwo enkyetid ak yon gwo vid nan eta Maryland, patikilyèman nan zòn Eastern Shore ak vil Salisbury. Aprè desizyon tribinal federal lan ki te pèmèt gouvènman an mete yon fen nan pwogram nan pwogram sa a, anpil legliz ak sant kominotè nan Maryland twouve yo prèske vid paske moun yo pè pou a pou ajan imigrasyon pa arete yo, menm lè anpil nan yo ap travay depi plizyè lanne nan plant, nan kesyon poul, e izin poul yo, nan agrikilti, ak nan sektè swen lasante ki reprezante yon poto mitan pou ekonomi rejyon an. Gwo tèt ansanm ak lidè kominotè yo tankou avoka jeneral eta Maryland lan ak divès òganizasyon ki defann dwa imigran yo deklare desizyon sa a se yon gwo kou pou fanmi yo ak sosyete an, paske li fòse moun k ap travay epi k ap peye taks rantre nan kache oswa fè fas ak yon depòtasyon nan yon peyi ki toujou ap sibi yon gwo kriz sekiritè ak vyolans gang, daprè responsab yo. Pandan anpil Ayisyen ak pwopriyetè biznis nan Maryland ap chèche fason legal pou yo ka kontinye pwoteje travay ak fanmi sa yo, Kominote an ap kontinye lanse yon apèl bay Kongrè ameriken an pou jwenn yon solisyon pèmanan ki ka pote sekirite ak diyite pou tout moun ki te gen tps yo nan peyi Etazini. Sa vle di, solidarite an, l ap kontinye nan divès vil, nan divès state, nan divès eta Ozetazini. Toujou nan koze imigrasyon, nou pral nan vil Nouyòk. Gen majistra Nouyòk lan, Zoran Mamdani, ki anonse semèn pase a yo mete fen ak kontra travay anplwaye minisipal sa yo ki te sou estati tps, pwoteksyon tanporè. Majistra a di akoz kat travay ayisyen ki te benefisye estati tanporè sa fini, li pa gen lòt chwa se konfòme li a la lwa federal. Sa vle di ke li pa anlè tèt lalwa federal. New York oblije respekte lalwa konfòmeman a dènye desizyon administrasyon an pran pou pa renouvle tps pou Ayisyen. Se sa Mamdani ekri nan yon kominike ke l mete deyò. Kidonk li oblije koube anba prensip lalwa. Responsab minisipal yo presize gen pou pi piti plizyè dizèn anplwaye ki konsène, men kantite a ka rive plizyè santèn daprè sa yo menm yo fè konnen. Desizyon sa pral afekte divès fanmi ki yo menm te konte sou anplwaye sa yo ki t ap travay nan meri New York City. Malerezman, jodi a la, moun sa yo oblije kanpe travay paske yo pa genyen dokiman travay legal daprè enfòmasyon yo. Lakay nou an Ayiti, gen gouvènman ayisyen an ki anonse yo ogmante pri gaz lan. Gouvènman ayisyen atravè ministè finans ak ministè komès anonse pri gaz la monte 10, alò monte, bon, 17 kote, se m ta di konsa. Nan yon kominike yo mete deyò, ekip an plas la enfòme popilasyon an nouvo pri nan ponp yo dezòmè fikse konsa jan m pral di la. Galon gazolin nan 700 goud, dyezèl 770 goud, epi kewozèn nan pase a 756 goud galon. Daprè Konsèy Konsiltatif lan swivi mache petwolye an, desizyon sa pran aprè yo fin egzaminen nòt teknik pwodui petwolye ki rive nan peyi an 29 jiyè pase an. CCSMP an, ki jere kesyon mache petwòl lan ann Ayiti, fè konnen gazolin nan, dyezèl ak kewozèn nan ap sibi yon ogmantasyon 50, 70 ak 75 goud, daprè responsab yo nan komite konsiltatif lan. Toujou lakay nou ann Ayiti, n ap gade lòt dosye, dosye kesyon sekirite nan depatman Latibonit. Fòs sepresyon gang nan, GSF, deplwaye nan depatman Latibonit jedi ki te 6 dawout lan. 100 sòlda akonpaye 10 nouvo blende rive nan Site Endepandans lan. Ansyen senatè Youri Latortue fè kwè deplwaman GSF lan pral pèmèt yo konsolide espas konba fòs lòd yo. Nou pral envite nou swiv yon repòtaj avèk korespondan pèmanan nou depi Latibonit, Désir Venès pou plis detay. Fòs sipresyon gang yo, GSF, deplwaye nan depatman Latibonit jedi 16 out 2026 lan, pote lespwa nan mitan popilasyon an avèk plis pase on dizèn blende ki te akonpanye yo. Yo dedwane sou waf Sedrèn nan antre nò Site Endepandans lan pou te pran direksyon baz ansyen minista nan nivo Byenak nan vil Gonayiv. Pandan blende yo rive nan depatman an, anpil kè kontan ak lajwa nan mitan popilasyon an pase yo fè kwè depi yon bon bout tan yo pa t konn ak ki sen pou yo te adrese akòz pwoblèm ensekirite a. Pou ansyen senatè Youri Latortue, prezans militè sila yo ki fè pati GSF la ak materyèl sa yo pral ede konsolide ansanm tèren kote y ap batay avèk gang yo pou rann ke sekirite retounen nan nivo depatman Latibonit. Ansyen senatè Youri Latortue. Moun Latibonit, depi 18 me, nou te anonse ke nou mete pye nou atè. Nou te lanse yon apèl o rasanbleman. Aprè tout aksyon sa yo, operasyon fèt Latibonit e wout Lestè a li libere e lapolis konsolide l. Men nou te konnen apre sa vin gen anpil pwoblèm. Pwoblèm machann, Jan Deni, Lyankou, elatriye. Nou konsyan de pwoblèm yo. Men, te genyen yon pwoblèm konsolidasyon. Te mande twoup, ke se swa nan lame oubyen nan FRG pou vin ede lapolis la. Sepandan, jodi a, nou pa jwenn lame a, men nou jwenn FRG a. Anviwon 350 militè gen pou rive Latibonit. Jodi a menm, premye deplwaman an li fèt. Deplwaman fòs la nan depatman Latibonit pote lespwa ak kè kontan nan mitan popilasyon an, malgre yo gen anpil dout. Toutfwa, yo fè kwè misyon miltinasyonal la te debake nan depatman Latibonit, li pat bay rezilta ke anpil nan yo tap tann nan, pandan manm nan mitan popilasyon an egzije operasyon yo koumanse demare nan zòn Lakwaperis ak Savyen Lavil pou rann ke popilasyon an kap reprann ansanm aktivite koutimyè yo, selon sa divès manm nan mitan popilasyon an ap deklare. Aktè politik yo, bò kote pa yo, yo kwè prezans materyèl sa yo pral pi byen asire dewoulman eleksyon yo nan nivo depatman Latibonit. Deplwaman fòs la fèt nan nivo depatman an pandan gang Kokorat 100 Ras atravè chèf li, Benji Tillis te anonse ke l retounen avèk seri kidnaping yo nan depatman Latibonit kote divès pwofesè ki t ap rantre Gonayiv pou te vin korije fè egzamen te rive kidnape. 3 ladan yo te jwenn liberasyon yo ki te soti nan Ti Rivyè Latibonit. Majorite rès pwofesè yo rete nan men bandi kokorat 100 ras yo pou jiska kounye a pèsonn pa jwenn siy de vi yo. Désir Venès, depatman Latibonit, pou Tele Imaj ak Men Sak Nouvèl. N ap vanse avèk enfòmasyon yo, lakay nou an Ayiti, gwo mouvman tansyon nan kan deplase nan ansyen lokal KID lan, ka sou wout Boudon, swit ak desizyon responsab yo nan ministè enteryè pran pou retire yo nan kan deplase san pa ba yo yon èd finansye. Deplase sa yo lonje dwèt yo sou kominote kan ki mete yon pakèt moun nan lis sibvansyon an ki pa menm ap viv nan kan, sa vle di ke yo fè moun pa yo vin pran lajan sa sou non moun ki te deja ap viv nan kan. Ann swiv kòman sa te ye ak kolaboratè nou Jean Wilner Sévère depi Pòtoprens, Ayiti. Anmweyy! M pa konn kote m prale, lapolis di w mo! Nou nan kan la, depi 14 novanm nap dòmi nan kan, map dòmi nan kan la, nou tout ap dòmi la depi 14 novanm. Yo pran kòb la yo fè dil avèl, moun sot andeyò tout Jeremi tout Okap, yo vin pran yo vin pran kòb la la, nou menm nou la nan kan la yo vin avèk papye yo, yo pa ban nou wè papye e nan mi yo plakel, yo pa plakel nan mi se ak telefòn nan mi a yon ti pwent. Moun pa ka wè l. Se lè w moute nan enteryè yo di w konsa ajuda prezidan. Ata menm, chak tan ata vini, ata plonmen non w, ata di konsa e pa ou bobwen an m di wi. E poutan manti l pa mete non m nan kaye. Li Elanò, Elanò vini ak si yo t ap dirije yon bagay vre. Elanò t ap mache lakay moun. Li t ap di moun kijan sa ye pou nou. Nou menm nou t ap ale kòman l ye. E paske e pa moun yo ye. Mwen menm m al pale avèk prezidan kan depi anlè a. Prezidan kan di konsa a. Ou pa bezwen pale non, lè w desann anba, n a regle sa. Pou jiska mentnan m poko janm wè misye nan lavi m. Li mawon, chak maten l al travay. Pa gen youn, ata li menm, m pa konn si l pran avyon l al Miami, m pa konn kote l ye. Paske se li ki te prezidan kan, on sèl bagay n ap mande, n ap mande pèp la, vin gade mizè pèp ki nan kit. Ok, m pral di nou lòt bagay ankò. Se premye kan ki gen tout ki gen tout kakofoni sa yo. 66 ans m gen 7 timoun san manman san papa ki mouri nan menm ki mouri m pa gen sekou depim vini la mwen pran e mwen ki pi mal nan kan an paske kan kotem ye a m gon rigòl fatra ki pase nan la la fatra labou lè lapli m pa gen kote pou m kouche ak timoun yo m granmoun 65 ans kwèm yo voyem la ata pran nonm. Pale pou nou! Teriel pale pou nou, di yon mo pou nou! Nou pa gen kote pou nou ale! Nou pa gen kote pou nou dòmi vre! Vini, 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 vini pou wè, vini moutre w. Gen bagay ou konnen se manti vini. granmoun 70, 66 an frè ap pase mizè. Demare, demare, demare. Padon. Men, men mwen cheri vini, vin filme pou manman w. Vin filme pou mwen. Anmwey! Men, men kote m ap viv a? 7 timoun san manman, san papa. Men rigòl dlo, men gade rigòl la k manje anba m. Woy! Anmwey! M pa gen sekou! Lapolis sekou! Anmwey! Men 2 zan! 2 zan depi 2024! M la 7 timoun san manman, san papa. Manman yo mouri! Men yo pa gon goud! Epi pou yo kraze kay la sou mwen! M pa konn kote m prale! M pa konn ki m fè. Mwen di mwen, men ni, men ti pitit sa depi sou 7 mwa, manman mouri kite l nan men m yo 7, 7 mwa ti bebe, men kote Bondye voye m la ap viv avè yo, men nan rigòl dlo sa, se sou rigòl sa wi m kouvri, lè lapli pa gen kote pou kouche non. Anmwey! Anmwey! Mwen menm m ap gade mwen menm, pou sa m konnen m pase la, atè a la, pou sa m konnen m pase lapli kout lapli, e lano, pran kat mwen, pran tout bagay mwen nèt, lè l gade, li pran pyès mwen, 50 50, 50 50, men moun ki t ap dòmi nan lari yo la, nou pa ka jwenn yon goud. Jean Marc menm parèt avèk tout ekip li, tout ekip li, tout ekip li ame, zam nan men l, vin kraze tèt nou an. Kòman l vin kraze tèt nou an menm? Hein? Kòman l vin kraze tèt nou an? W ap gade, nèg sa yo pa diferan menm jan avèk Babekyou non. Babekyou frè m, lè l t ap mete. Lòt pwen nan aktyalite a, jan te anonse nan koze jistis, genyen jounalis, ansyen prezantatè, animatè emisyon Vedèt e ranmase ak Entèseksyon sou antèn Karayib, Jean Monard Metellus reponn prezan jounen te lendi 10 dawout lan nan kou dapèl Pòtoprens pou vin reponn kesyon jij Jean Denis Cyprien sou lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse. Daprè avoka Dieuseul, daprè youn nan avoka l yo, Dieuseul Simon Dera, jounalis Jean Monard Metellus te vin reponn kesyon jij Cyprien antanke temwen sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse ki te asasinen nan dat ki te 7 jiyè 2021 pase a. Ansyen palmantè a fè konnen Jean Monard Metellus ap toujou prezan depi lajistis mande pou li prezan, daprè sa ki di bò kote youn nan avoka l ki se Dieuseul Simon Dera. Anfòm. La e libere pòt la. Ou wè? Pase pòt. Se sa m ap di nou la. La, se yon pasaj li ye, m pa ka mare l. Ou gon batri avoka ki nan wout la k ap vin akonpanye w. E mèt André Michel nou wè ki ladann tou. Kòman sante a ye? Nou konnen ou te nan Ayiti pou yon ti bout tan e ou vini jodi a la. Kòman sa ye? Kòman sante w, kòman sante w ye? Nou konnen. Nou kòrèk, gras a Dye. Nou kòrèk? Kòman w wè avansman ankèt la? Nou wè nou konvoke w. M vle fini ak jij la. Ou vle fini? M ap pale aprè. W ap ba nou de twa mo lè w soti? M ap pale aprè. E se a tit de témoin. Pou rekeyi, alò li di nan òdonans lan, pou rekeyi les témoignages de Jean Monard Metellus. Rekeyi les témoignages, sa vle di m ap vini a tit de témoin. Men jodi an la, èske odisyon sa l vini pa rapò avèk dè deklarasyon Jean Monard Metellus te konn fè nan laprès oubyen pa rapò avèk evantyèl entèvyou oubyen odisyon ki fèt avèk lòt moun epi non Jean Monard Metellus ta vin site? Bon, nou tout konnen Jean Monard Metellus se yon jounalis, donk zam li se mikwo l, se pa yon òm de men ki pa gen le métier des armes, ki pa genyen l'art des armes. Malerezman, nan kad ankèt la, genyen de moun ke l te resevwa ki te kapab evantyèlman de pwotagonis. Mwen plis kwè se nan kad sa a ke yo rele l a tit de temwen, paske yo di ke yo, bon, se anndan tou nou aprann te gen yon pwojè ki te rele pwojè Bolivi. M pa t konnen pwojè sa a ditou. Kote yo di gen yon sitwayen nan peyi a ki te pale de yon pwojè Bolivi pou asasinen karaktè prezidan an, e ke Jean Mona te fè pati de pwojè a. Malerezman, Jean Mona tou se anndan l tande non kesyon pwojè Bolivi a, se pa yon bagay ni mwen ni li, petèt menm nou menm ki la a te konnen, nou pa t konn pwojè sa a. Donk, aprè odisyon sa a, li gen yon lòt odisyon pou l pase? Bon, nou rete a dispozisyon jij lan, e avoka Jean Mona yo ap rete konekte antre yo dabò e avèk Jean Mona nan dezyèm tan, e si bezwen, e nou toujou prè e dispoze e disponib pou lajistis peyi nou. Senatè Dera, nou konnen ou la avèk 2 chapo, chapo politisyen kòm ansyen senatè depatman Sant e chapo avoka e ki te asiste Jean Mona Metellus. E jodi an nou fas ak yon sitiyasyon kote peyi an gen kesyon enskripsyon elektè ki gentan kòmanse, genyen piblikasyon dekrè elektoral la ki gentan fèt. Kijan senatè Dieuseul Simon Dera wè avansman oubyen pwosesis elektoral la jounen jodi an? Bon, nou swete ke yon jou genyen yon pwosesis elektoral ki anklannche anndan peyi a. Paske nan moman mwen m ap pale avèk ou la a, mwen wè gen yon dekrè elektoral mal fagote, lejistikman mal ekri e lojikman mal emi. Donk, yon dekrè, pa egzanp, ki di yon moun k ap kandida, ou bezwen yon sètifika BRH. Ann pran yon moun nan komin Batis, lè w fin kite Beladè dèyè. Mwen menm ki ap viv nan Pòtoprens, m pa kwè m gen aksè ak BRH. Fò m chèche anpil m menm konn kot adrès li ye nan moman n ap pale a. Donk lè w mande yon moun pou gen yon sètifika BRH, se di w di l pa al nan eleksyon. Epi m t ap fè yon kalkil yè, mwen wè pou yon moun ki ap kandida, pou yon pati politik voye moun kandida a tou lè nivo, li bezwen 134 milyon 100 mil goud pou l enskri kandida a tou lè nivo. Donk kounye a, lajan sa a, m te di fò m al gade nan bidjè eleksyon an, èske lajan sa a on kote? Lè m gade nan bidjè a, m pa wè lajan sa a mansyone okenn kote. Nou pa menm konn kisa yo pral fè avè l. Mwen konprann sousi pou yo fè eleksyon, men fòk kondisyon yo ranpli. Si, pa egzanp, ann pran ipotèz jodi a yo di y ap fè enskripsyon elektè. Y ap fè enskripsyon elektè nan Leyogàn, pa egzanp. Epi demen maten, nèg Gresye yo, gang yo ki okipe peyi a, yo deside, yo debòde, yo pran Leyogàn. Elektè sa yo ki te fin enskri nan Leyogàn e ke Leyogàn vin nan kouri, sa yo pral fè avè yo? Donk se yon kesyonman, m espere ke gen moun ki ka reponn li. Epi dezyèm bagay, lè w di w ap fè enskripsyon elektè, ann di yon moun ki te kite Pòtoprens k al viv Okay oubyen k al viv Jeremi. Lè l rive ba l yon ti kote pou l akokiye kò l. Kote yo ba li pou l akokiye kò l la, li k ap vote pou prezidan, men li pa konn kenn moun nan zòn nan, ki yo pa al vote pou senatè, pou l al vote pou depite, sa k fè yo pa enskri? Jodi a nou sou venteyinyèm jou depi pwosesis sa a lanse. Poko gen 100 mil moun enskri atravè peyi a, se yon echèk l ap ye. Dotanplis ou genyen ansyen bèk yo ki genyen yo dwe yo 42 mwa, yo poko peye yo. Donk pa gen okenn kondisyon k ranpli. Ou pa ka di ou pral nan eleksyon epi tout klas politik la fache ak gouvènman an. Èske gouvènman an janm fè okenn efò pou gon chita pale, pou gon konsansis, pou gade kijan nou kapab depase klivaj yo, pou gon apezman, pou ke nou kapab al nan eleksyon? Se yon sèl gwoup moun wi ki an mezi pou al nan eleksyon. E se yo menm ki mete baliz pou bare lwa elektoral la. Epi mwen menm antanke nèg Plato Santral, a ki figi m ta di m pral kandida nan Plato Santral pou m pral di moun Mibalè, moun Sodo, Plato Santral gen nan men gang depi 15 mwa, pou m di yo pou y al nan eleksyon, kounye a m pral fè yon pwomès, m pral di yo lè m fin eli, m a fè yo tounen lakay yo. Si m pa ka fè l kounye a, pwa pa ka bay mamit lè l vèt, ki lè l chèche pa l bay mamit? Konsèy elektoral la, li pibliye gwoupman politik ki agreye yo e yo te o nonb de 18, li redui a 15. Ki rega, senatè Dera? Bon, moun ki pa al nan eleksyon premye fwa an jeneral, yo fou, yo sou. Ou pa ka ba yo konsèy. Sa m ap di la a pa enterese yo, yo menm, fòk eleksyon fèt! Wi, fò eleksyon fèt. Eleksyon se zouti demokrasi. Eleksyon se yon ekspresyon de souverènte popilè. Men, fòk gen kondisyon pou eleksyon fèt. Youn ladan yo se libète endividyèl. La liberté d'aller et de venir, li pa egziste. Ni mwen menm, ni nou menm li la ki la kòm jounalis. Nou vin la, nou vin fè repòtaj sa a la, men nou gen dout ke n ap tounen lakay nou e safe. Nou pa gen garanti sa a. Donk ou gen yon leta menm tèt li li pa kapab sekirize. Si n mande kote adrès primati ye, y ap di w li nan zòn Dèlma 60. Men se Bisantnè l te dwe ye. Si n mande kote adrès ministè jistis ye, kote adrès ministè finans ye, pèsonn pa ka di nou. Si n mande kote adrès palè a ye, y ap di w palè a e Vila Dakèy. Donk sa vle di si gouvènman li menm l ap kouri pou gang, epi kounye a w di m ou pral fè eleksyon pandan ke eleksyon pa ka fèt nan kawo, pandan pèp la nan kouri. Donk te genyen Riyèl Vayan 29 novanm 87, a se moman te gen lame, te genyen lapolis, te genyen enstitisyon nan peyi a, jodi a youn nan yo sanse pa egziste. Yo di yo gen yon milis ame ki rele gang Viv Ansanm. Ou gen yon gouvènman k ap kolabore avèk milis ame sa a. Donk si eleksyon sa a pral fèt, se yon eleksyon pou kapab ranfòse pouvwa gang yo e remèt gang pouvwa. Nou menm nou pa ladan l e nou ap nou fè yon apèl o bòykòt a eleksyon nan kondisyon sa a. Mèsi. Jean Monard, malgre nou konnen gen anpil difikilte, difikilte pou yon moun vwayaje sot kote w, kote w twouve w nan mond la avèk Ayiti, e difikilte konvalesans ke Jean Monard genyen nan moman an, men li fè efò kanmenm pou montre ke pèsòn pa odesi de la lwa. Li fè efò pou l vini. E majistra a tou ki fè ofis de yon majistra enstriktè pou kou dapèl la, nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, e ki te envite Jean Monard. Kòm Jean Monard pa gen anyen l fè ki mal, li pa gen anyen pou l pè, dotan plis se yon jounalis ke l ye, li gen dwa gen opinyon, li gen dwa fè analiz, e opinyon l lan pa fòseman favorab ak yon moun ki sou pouvwa oubyen yon moun ki kont pouvwa. Donk opinyon pa l la, si se li menm ki poze pwoblèm, li vini pou l klarifye pou majistra a, piske majistra a li menm se nòmal nan kad enstriksyon li, anvan l rann desizyon l, fò l tande tout pati pou l tande yo pou l kapab rann yon meyè desizyon. Moun ap yon nèg ki pot zam, yon moun a sèl zam li se mikwo l. Donk se libète lapawòl, libète dekspresyon. Donk si li genyen pou l fè, si l fè yon entèvansyon, epi gen moun ki twouve entèvansyon l nan te pote atent a yon bagay ki vin pase pa lasuit, sa toujou ka klarifye. Men ki enplikasyon posib? Yon moun a pa yon òm de men, se yon òm de mikwo. Majistra yo, lè yo voye envite w, lè yo voye envite w, epi pou yon rezon pou yon lòt, pa bliye gen yon pwoblèm kominikasyon anndan peyi a. Pa gen moun ki gen adrès nan peyi a kounye a. Si w mande kote adrès ministè lajistis, yo pa ka di w kote l ye. Kote adrès primati a, gen moun k ap di si w fè zòn Kafou Misyon w ka jwenn li, men nou konnen Bisantnè l te dwe ye. Si w mande kote adrès palman, menm si l pa egziste, pèsòn pa konn kote. Pa gen moun ki gen okenn adrès anndan peyi a. Donk gen dwa genyen yon bagay ki pase dans la mesure où yo te voye envite l, envitasyon an pa rive jwenn li lè pou l te rive jwenn li. Epi majistra a nève, li mete yon manda damne. E kòm manda damne a gen dwa ale tou pèsòn pa t rive jwenn li, yo pa t konn kiyès li t ap defann, yo pa t konn kiyès ki te avoka l. A ce moment, yo mete yon avi de rechèch. Men se tout sa se vedetarya, sa pa t menm bezwen nesesè. Jean Monard se yon pèsonaj koni, ki de notoryete koni, e ki gen domisil koni, epi ki gen de referans koni. De tout fason mwen, mwen la, non sèlman antanke nèg Plato Santral, se Jean Monard e nèg Tomasik, antanke avoka e antanke zanmi Jean Monard. Nòmalman senbòl lajistis la te sipoze la vyèj o zye bande. E kote ke yo kenbe balans lan, egzonere inosan e pini koupab. Men souvan nan peyi nou, nou remake a chak fwa ou nan sitiyasyon sa yo, se politik de pwa e de mezi kote ke yo fè koupab yo tounen viktim e viktim yo tounen koupab. Se sa nou konstate. Toujou nan dosye lajistis la, nou pral vini avèk ansyen senatè Jean Charles Moïse ki li menm tou debake nan kou dapèl antanke temwen pou vin reponn kesyon jij Denis Cyprien sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ansyen senatè Nò la akonpaye avèk avoka l pami yo Ansyen senatè Dieuseul Simon Dera, Moïse Jean Charles fè konnen sa genyen plizyè tan l ap sibi pèsekisyon politik sou gouvèneman Alix Didier Fils-Aimé an e l fè konnen depi lajistis konvoke l, l ap toujou prezan e l anonse li p ap dakò pyès moun sot kote yo sòti pou vin pran peyi a pran peyi a, yo p ap dakò sa daprè ansyen senatè Jean Charles Moïse ki li menm te pale. Nan mikwo laprès, n ap envite n koute l e gade deklarasyon Jean Charles Moïse pou plis detay. E nou menm nou klè sou sa, batay ke n ap mennen anndan peyi a, se yon batay k ap kanpe kèlkanswa sitiyasyon ki prezante a. Prezans ou kou dapèl kisa l vle di? Moïse Jean Charles, prezans ou kisa l vle di? Bon, nou pral reponn kesyon jij, si se nan kad pou jwenn jistis pou Jovenel Moïse, felisitasyon. Men si se pèsekisyon politik, Moïse Jean Charles p ap soumèt fas a lenjistis e fas a imilyasyon ke pèsonn. Sa gen kèk jou, m ap viv yon pèsekisyon politik anndan peyi an. Sa gen plizyè semèn, m ap viv yon pèsekisyon politik anndan peyi an atravè lajistis. Maten an, kòm jij la envite m nan kad dosye Jovenel Moïse, yo envite m vin temwaye. Si se pou chèche. Si pou chèche jistis pou Jovenel Moïse, pou fanmi nan, felisitasyon. Men si se nan kad pèsekisyon politik gouvènman ap fè kote mwen, n ap kondane sa. Kòm nou pral tande jij la, jij la pral tande nou, aprè odisyon lan, nou pral pale avèk laprès, pale e kite televize. Men menm, fò m di nou an pasan, fò m di nou an pasan, mwen menm Moïse Jean Charles, dosye sitiyasyon ki prezante la anndan peyi an, kèlkanswa pri n ap peye, nou p ap dakò pou yon moun sot si kote soti vin pran peyi a nan men nou. Nou p ap dakò yon gouvènman defakto ke nou menm nou pran pou dechouke, pou ap vin fè nenpòt ki bagay, vann peyi a sou nou. Ke kontra min, ke dekrè sou min, ke kontra pou fwontyè peyi a, pò peyi a yo vann. Moïse Jean Charles p ap dakò. M p ap dakò sa k ap pase nan Latibonit lan. Alò, senatè, si se ta pèsekisyon, kiyès ou panse ki ta dèyè pèsekisyon sa yo? Men ou gen rezon, gouvènman ap sòti pou pèsekite moun.